Men kounya, on nèg vini li di w konsa, APèd ap tiye moun, ap pran ògàn, men zo yo, epi tout pèp ayisyen di, ey, men lanmò 100 jou pale bagay la. Epi nou menm ankò k ap rele lanmò 100 jou sòt, pandan ke l ap jwe nou, nou menm bann moun sòt. Sa se manti lanmò 100 jou fè sou APèd, epi mwen kanpe dèyè APèd fwa sa, e mwen kanpe dèyè boujwa fwa sa, m di sa se manti. E mwen di l se fini. Mwen m pa gen bò. Se analiz m ap fè. Sa se manti lanmò 100 jou fè sou APèd. Al di se Janmsotba k di l. Sa se blòf, blòf, blòf. E sa se bòz li ye. Janmsotba di se bòz li ye. Lanmò 100 jou fè nou parèt pi sòt pase l, paske l lage yon bagay deyò a nou tout kwè l. Paske si lanmò 100 jou, m pa konn sa l montre w si se dwòg yo ye, si se pa dwòg yo, m poko janm touche dwòg on fwa nan vi m. Men bagay ògàn nan, se krèk koko si gen ògàn se lanmò 100 jou k ap. Misye di yo avili APèd ou fache, m fache anpil. Di Ti Promo detente yo. APèd se milat parèy mwen li frè. Ou pa wont, ou pa wont, ou pa wont. Fache anpil. APèd se milat parèy mwen li ye frè. Se patron m APèd ye frè. M pap kite misye vin avili patron m konsa frè. Enposib frè. Janmsotba. Enposib frè, mwen k pou kanpe. Ou pa vin demanti lanmò 100 jou paske ou konfime se yon manti nan. Men w vin demanti l paske verite a sòti nan bouch yon èdmi w, verite a bay sou yon zanmi w ki sòti sou bouch yon èdmi w. Nan moman ou nan dezakò avèk Viv Ansanm, ou oblije vin demanti lanmò 100 jou. Men se pa paske w konfime ke se manti l ap bay. Se te alepòk ou te gen yon akò avèk Viv Ansanm, ou t ap di Babekyou pran kè w, w pa t ap vin di se manti. Janmsotba, menm kochon an lè l ap raboure l konn sa l ap defann. E ou menm, kisa w ap defann? Mas pèp egare sa k pa gen bon sans, ki pa konprann kominikasyon an ka pa konn sa l ap defann. Men mwen menm, mwen konn sa w ap defann. Ou se yon ti manipilatè. Men mwen menm, ou pa ka manipile m paske m konprann kominikasyon. Depi èdmi m nan ouvè bouch li devan m, depi trèt la ouvè bouch li devan m, li pale sèlman, m gentan wè kote l kanpe, m gentan wè sa l vle di. La a m fèt pou sa. W ap wè, Lanmò 100 jou vini avèk prèv, videyo. E m gen moun ki rete nan zòn kote APèd gen bagay sa yo, ki di m yo toujou wè yon seri de gwo machin kanpe la, gen bagay dwòl k ap fèt yo pa ka konprann vre. Men ou menm jounen jodi a ou vin demanti. Mesye, ban m di nou yon bagay mesye. Pèp sa pa fè tout vi l ap dòmi non. Konprann? Pèp sa pa fè tout vi l ap dòmi. W ap wè, Lanmò 100 jou mete videyo yo deyò, lapolis pa mennen okenn ankèt sou APèd la pou yo konnen si bagay yo fèt vre ak si yo pa fèt vre, men ou wè yo tou lage nan mouda Lanmò 100 jou. Tout kò met ansanm la nan moman m ap pale la frape Lanmò 100 jou, paske li pa t sipoze mete sekrè bòs yo deyò. Men yo pa mennen ankèt tou non, pou yo konnen si misye nan trafik ògàn vre. Gen ki pa konprann sa k trafik ògàn nan. Se moun ou wè k ap disparèt nan peyi a la, ou ka gen manman w, papa w, sè w ki sòti epi w pa janm tande yo ankò. Epi nèg sa yo, yo gen lòt moun k ap pran moun sa yo pou yo tou vivan, pou y al pran ren, senti, pou y al pran yon pil ògàn nan yo, pou y al fè dè milyon avèk milyonè ki gen pwoblèm ren. E sa k trafik ògàn nan. Ou konprann? Mwen w ap wè la, Lanmò 100 jou mete tout bagay, sa vle di paske l bandi a, li pa ka bay verite. Hein? Li bandi li pa ka bay verite men bandi a vès yo ki fè tout vi yo nèt yap ban nou manti a se manti yo ki verite. Nou pa serye mesye. Wap wè pa gon medya nan moman la kap pale de sa. Ou wè yo sèlman ap pale de lanmò 100 jou kap bay manti. Men yo pap pa gen anyen nan yo kap di konsa si APèd fèl vre si APèd pa fèl vre. Pa serye mesye. E pwoblèm nan se pèp la. Pase pèp la pa gen bon sans. Pase nèg yo rele Janmsotba a, se yon nèg ki pa t sipoze sou moun nan sosyete a ankò. Men malerezman se li menm ki modèl jenès, se li menm ki tout bagay. Ou konprann? W ap wè gen moun k ap di moun gwo betiz pou Janmsotba. Janmsotba se yon ti manipilatè, depi w jwenn mas pèp sa li manipile l jan l vle. Men Janmsotba gen kèk grenn moun nan sosyete a ankò nan jenès la k ap fè efò frè m, pa tout moun ou ka manipile. Epi Janmsotba ap pale de analiz, li pa nan yon bò se analiz la fè. Sa se yon analiz frè m. Lè w ap fè yon analiz fò w ekilibre wi. Hein? Menm si se èdmi w ki bay verite a, ou ka di kèt, misye se yon bandi vre wi, men sa li di a, e se verite. Men fò w konfime ke l se verite tou. Oubyen tou si w pa konn se te verite, se te manti, fèmen djòl santi w la menm. Ou konprann? Pase si sa w ap di a pa pi bon ke silans, mye vo fèmen bèk ou. Ki prèv ou gen se pandan nèg la vin avèk videyo kote moutre w zosman mò yo vre, kote zo pye mò, zo tèt mò. Ou menm ou la w ap moute e manti manti. Kisa w ap defann? M ta renmen nou pataje videyo sa, repibliye l, mete l nan favori w. Jan de kontni sa yo, yo dwe viral paske mwen menm m bay repons lan, se pou yo ka jwenn li menm e se lè videyo a viral y ap jwenn li. Ede m pataje, repibliye l pou l rive sou yo. Pou yo konnen gen ti jèn nan peyi a toujou ki gen bon sans.